Bonjou, bonswa, jodi a nou pral prezante w yon nouvèl ekrivèn ki se François Leila. Se yon jèn ki fenk soti yon liv la. François Leila gen vant sinyati li ki ap fèt Kafou, ok, an se moman la, François Leila gen vant sinyati li k ap fèt Carrefour, ok, nimewo ka rele l se 38 20 27 21, ok. Sa nou pral pale jodi a, François Leila fè website li, kote w ka achte liv lan avèk yon pri trè abòdab ki se 500 goud, ok. Nou pral prezante w website François Leila a, ki ka pèmèt ou achte liv lan avèk mon cash, ok. Rete branche, nou pral montre w sa talè. Mezanmi pataje live la, sa se yon jèn ayisyèn kap fè efò, nou konn kijan peyi a ye, peyi a di anpil, se yon jèn ayisyèn kap fè efò, m envite nou pataje live la pou plis moun ka wèl, pou nou ka ankouraje François Leila, jèn demwazèl sa ki arive ekri yon liv, m pral prezante nou diferan foto la, ki fè anpil efò, ki arive ekri yon liv, ki gen vant sinyati li la. Sa se François Leila. Li deja fè vant sinyati deja. Sa se moun ki ap ankouraje jèn parèy li. Ok. So. Tout suit nou pral plonje lan website François Leila a. Ok. Pou aksede a website François Leila a, w ap ouvri navigatè w, menm jan ou konn al sou Facebook. Donk ou ka al sou sit sa tou pou al achte liv e ankouraje François Leila nan travay l ap fè a. Website la se mizikayiti.tech 3-moi slash. Ok? Twit twit ou mete sa, ou mete lyen sa nan navigatè w, lyen an nan deskripsyon videyo sa tou. W ap just klike, w ap antre sou website la. Ok? Sa e prezantasyon website François Leila. Sa se email li kote w ka ekri l, sa se nimewo telefòn li kote w ka kontakte l, sa se adrès li. Ok? Bèl timoun sa n ap gade a la rele François Leila. Pa neglije pataje live la, ankouraje yon jèn ayisyèn parèy ou. Ok, nou konn kijan peyi a difisil deja. Ok? Sa e prezantasyon liv yo, sa se moun ki deja ale nan vant sinyati li. Ok? François Leila. Ok? Sa se website la. Sa se moun li fè foto avè l. Fan li yo, moun k ap sipòte l. Ok? Sa se la belle François Leila, nou kap gade l la. Website la byen prezante, sa se moun sipòte li yo. Big shout out pou Guéry Saint-Fleur, James Jacques, D'Angelo Néard, Daniel Marcelin. Sa e moun ki sipòte l nan liv lan, nan reyalizasyon liv sa. Sa e temwanyaj moun ki sipòte l nan reyalizasyon liv yo. Ok? Daniel Marcelin, D'Angelo Néard. Men felisitasyon mesye nap ankouraje yon jèn parèy nou. Pa bliye ou ka achte a mon cash e pou achte li trè fasil wap klike lan youn bouton lan bouton achte yo sou website la. Pa bliye website la se musichaiti slash 3 3 tire moi slash ok. Ou just klike sou youn lan bouton yo. Otomatikman, l ap voye w sou yon lòt paj kote w ka achte avèk MonCash oswa kat de kredi. Lè w fin klike sou youn nan bouton yo, ou ka peye avèk MonCash oswa w peye avèk kat de kredi. Pou peye avèk MonCash se trè fasil, ou klike sou gade kondisyon anvan, gen 2 opsyon de pèman. Premye opsyon de pèman an se 500 goud. Toutswit ou fin peye, n ap ba w yon user avèk yon password kote w ka antre nan website la pou w al li liv lan. Ok, dezyèm opsyon an se buy with card. Ok, moun ki Etazini, Lafrans, nenpòt kote w ye lan mond lan, ou ka achte tou. Dezyèm opsyon de vant lan, li koute 1250 goud. Si w achte liv lan 1250 goud, nenpòt kote w ye lan Pòtoprens lan, yo ap pote liv lan pou ou. Ok? N ap eseye premyè opsyon an, n ap klike. Toutswit nou klike, l ap mande nou nimewo telefòn nou. N ap antre nimewo telefòn nou pou n peye avèk MonCash. Pa bliye fò gen kòb sou MonCash ou pou peye. W ap antre pin ou, epi w klike sou Pay. Ok, toutswit ou klike sou Pay, l ap voye yon kòd pou ou. Digicel ap voye yon kòd pou ou. Yon kòd 4 chif ou 6 chif ke w ap gen pou antre nan website la. W ap retounen nan website la pou mete kòd la. Ok? Toutswit ou mete kòd la, w ap klike sou bouton an pou ka peye. Toutswit ou peye, n ap resevwa demann ou an, demann de pèman ou an, n ap resevwa kòb la, e n ap voye yon SMS pou ou, pou konfime ke ou peye. Ou konprann? Ok, sa se pou MonCash. N ap retounen nan website la. Kote w ka achte moun aletranje ka achte pou ou, ouswa w ka voye lyen an pou moun aletranje pou yo achte liv Leila François, bèl jèn tifi sa ki deside fè yon liv malgre peyi a difisil. Ok? Ou klike sou Buy with Card. Toutswit ou klike sou Buy with Card, w ap antre email ou, paske se sou email sa n pral kontakte w lè w fin peye. W ap antre email ou. W ap antre non, eskize m. W ap antre email ou. W ap antre email ou. W ap antre nimewo de kat de kredi, w ap antre dat d'expiration avèk kòd, 3 kòd, 3 chif yo, kòd la, ok? Epi w ap klike sou Submit Payment. Sit sa a se yon sit ki secure, ou ka gade ti kadna a la, Sa vle di enfòmasyon w sekirize, pèsonn pap ka vòlè enfòmasyon w. Ti kadna a la vle di ke sit lan sekirize, kat ou an sekirite. Ok? N ap tounen lan website la. Se fason sa w ka peye avèk kat de kredi. N ap tounen lan website la. Ok? Pa bliye gen 2 opsyon de pèman. Premye pèman an, li koute 500 goud. Lè w fin peye, w ap gen aksè pou ka li liv lan sou website la. Dezyèm opsyon an, se opsyon avèk livrezon, kote w ap peye, tousuit ou fin peye, n ap livre liv lan pou ou lakay ou. Ok, n ap kontakte w pou n livre liv lan pou ou lakay ou. Ann klike sou dezyèm opsyon an ki koute 1250 goud. Se menm bagay la. Se antre nimewo telefòn ou e antre pin ou. Digicel ap voye yon kòd pou ou sou telefòn ou ki gen MonCash la. W ap antre kòd la nan website la, w ap tounen nan website la pou w antre kòd la pou pèman an fèt. E otomatikman n ap kontakte w, n ap di w ke nou resevwa pèman, n ap kontakte w pou nou voye liv lan nan adrès ou. Se dezyèm opsyon ki koute 1250 goud. Ok? N ap retounen lan sit web la. Lan paj prensipal la. Se Leila, yon jèn demwazèl ki fè liv li, ki prezante liv li deja, ki gen vant sinyati li ka fèt jodi a nan Carrefour. Si w bezwen plis enfòmasyon, ou ka rele l nan nimewo sa yo, 37 59 85 28, oswa ou ka ekri l nan francoisdamac005@gmail.com. Ok? Se sa m te pote pou nou jodi a. Ok? Pa bliye ou ka klike sou nenpòt bouton achte ki sou website la pou ka achte liv la. Ok? Nenpòt bouton ou wè ki make achte, ou ka klike sou li pou achte liv la. Ok? Se yon jèn demwazèl k ap fè gwo efò nan Pòtoprens lan la, an Ayiti, ou konnen sa pa fasil. Li fè liv li, ou ka ede l, ou ka sipòte l, lè w achte liv lan 500 goud, oswa 1250 goud pou livrezon. 500 goud lan pa gen livrezon, w ap gen aksè nan sit web la pou ka li liv lan. Dezyèm opsyon an, se 1250 goud si w ta renmen gen liv lan fizikman. 500 goud lan se liv lan virtyèlman, 1250 goud lan se liv lan fizikman. Pa bliye, videyo sa w ap gade a, nan deskripsyon an, nou mete website lan. W ap just klike sou lyen an pou ka achte liv lan. Ok, ou ka peye avèk kat de kredi, moun lòt bò ka achte, moun Etazini, moun Lafrans, moun Chili, moun Meksik, moun Brezil, moun Vyetnam, moun Lachin, nenpòt moun ki lan mond lan ou ka achte, w ap just klike sou Buy with Card. MonCash la se pou Ayisyen, Buy with Card se pou etranje. Lè w klike sou Buy with Card, w ap antre enfòmasyon yo epi w klike sou Submit Payment. Lè w klike sou, si se a MonCash w ap achte, w ap chwazi youn lan kondisyon yo. Si w bezwen liv lan virtyèlman, si w bezwen liv lan fizikman. Ok, si mwen m ap achte l virtyèlman, m ap klike, m se Ayisyen, m ap klike sou Pay with MonCash. Ok, tousuit m klike sou imaj la, m ap ka antre nimewo telefòn mwen avèk pin mwen pou m ka peye. N ap resevwa pèman an pou n ka voye liv la pou ou. N ap voye yon username avèk yon password pou w ka gen aksè pou li liv la. Ok? Si w bezwen liv lan fizikman, w ap peye 1250 goud, n ap pote liv lan pou ou lakay ou. Ok? Ou ka peye avèk kat de kredi oswa avèk MonCash. N ap retounen lan paj de kouvèti a. Pa bliye, pou jwenn liv lan, se trè fasil. Ou pral sou website sa ki se mizikayiti.tech/3-mwa/. Ok? Ou pa ka pa jwenn li. Ok? Se nimewo telefòn pou kontakte Leila, se 37 59 85 28. Ok? Se sa m te pote pou nou jodi an. Pa bliye ankouraje bèl grenn demwazèl sa a. Achte liv li, li Ayiti, li fè yon liv, li fè plizyè vant sinyati yo deja. Jodi a, gon vant sinyati a Carrefour. Nou pral kite w avèk kèk bèl foto de Leila. Vrèman, n ap kite w avèk kèk bèl, bèl grenn foto de Leila. Se yon bèl timoun ki deside fè liv li. N ap kite w avèk kèk bèl foto de Leila. Ok. Nou kap gad Leila. Mezanmi pataje live la fè plis moun wèl pou ankouraje Leila, bèl ti demwazèl sa kap fè efò an Ayiti, ki deside kenbe liv li nan menl. Pataje sou pwofil ou, menm si ou pa ka achte, yon pataj ap ede. Ankouraje Leila achte liv li an sou musichaiti.com .tech/toietmoi. Tag on zanmi w pou ede pataje liv lan, pou sipòte Leila ki ap fè yon bèl travay nan kominote a. Ok? Pou achte l se fasil, ou al sou musichaiti.tech/toi-moi. W ap klike sou bouton achte a, w ap klike sou peye avèk MonCash si w Ayiti, buy with card si w Etazini. W ap antre nimewo MonCash ou, pin ou, epi w klike sou peye. Digicel ap voye yon kòd pou ou, w ap antre kòd la nan website la pou w ka peye. Ann nou ankouraje sa k bon, achte liv lan, Toi et moi a 500 goud. Ok? Se website la. Se lyen sa w ap antre sou telefòn ou, oswa sou laptop ou, oswa sou iPhone ou, oswa sou Android, sou tablèt ou, nenpòt sa l ye a. W ap klike sou nenpòt nan bouton achte yo pou w ka achte liv Leila. Se trè fasil. Ou ka achte avèk MonCash oswa kat de kredi. Ann ankouraje sa k bon, ankouraje Leila. Si w fin gad videyo sa, pataje l, tag on zanmi w, si w pa ka achte, ou ka tag on zanmi w oswa pataje l pou ede nan sans sa. Ok? Tchaw tchaw, au revoir.